Fraternité, République d'Haïti. N ap salye laprès ki prezan maten an nan kad gwo konferans sa a, san nou p ap janm bliye polisye nan kat kwen peyi a k ap travay anba gwo difikilte pou bay popilasyon an sekirite. N ap pwofite moman sa a pou nou raple ak polisye yo misyon ak wòl sendika a. Sendika lapolis la, jan nou toujou di l la, li la pou defann polisye yo, pou fè tande vwa yo, pou egzije bon jan kondisyon travay, bon asirans ak salè ki pran kont reyalite lavi a. Sendika a pa nan politik. Sendika a pa ranplase wo kòmandman an, ni enspeksyon jeneral la. Okontrè, sendika a li la pou l travay kòtakòt ak wo kòmandman an pou l ede l pwofesyonalize l e depolitize l. N ap felisite pòtpawòl nou ki te reponn konvokasyon enspeksyon jeneral la semèn pase ak Endyen enspektè divizyonè Elder ki te reponn konvokasyon l. Mwen fè plas a pòtpawòl la. Article 6. Le comité central. Le SPNH 17 étant considéré comme un lieu d'affectation pour ses membres du comité central, ces derniers ne peuvent faire l'objet d'aucune forme de transfert du syndicat s'ils ne sont pas en contravention avec la justice ou commettent des actes pouvant ternir l'image du syndicat et de la PNH. Le SPNH 17 est composé de policières, policiers de la police nationale d'Haïti, du grade d'agent 1 jusqu'au grade du commissaire divisionnaire, à ce jour de leur cotisation. Article 21.1. Le coordonnateur adjoint seconde en tout domaine le coordonnateur ou coordonnatrice générale en cas d'absence répétée non motivée ou d'incapacité physique du coordonnateur ou coordonnatrice générale. Nou tout aprann demisyon Yanick Joseph nan lapolis la. Se domaj sendika a se sou rezo sosyal, menm jan ak tout moun li aprann demisyon sa a. Kidonk, jan estati sendika a prevwa sa, dezòmè, se youn nan kòdonatè adjwen yo yo ka pral rann fonksyon kòdonatè jeneral la. Se rezon sa a, maten an, n ap prezante laprès nouvo kòdonatè jeneral sendika lapolis la, ki se enspektè divizyonè Lundy Jean Elder. Pou nou fini, n ap kontinye mande wo kòmandman an, otorite nan Leta pou yo pran konsiderasyon polisye ki nan prizon yo, espesyalman Jean Pascal Alexandre k ap pran prizon enjis e abitrèman ilegal. Nan kad mezi ki pran pou bay gras ak prizonye yo, kote ke jodi a la gen plis ke 400 moun ki jwenn gras nan kad liberasyon y ap fè pou kesyon kowona e kovid 2019 lan, ebyen nan 400 epi moun sa yo, nou pa kwè gen 20 polisye, pandan nou te adrese yon korespondans a minis jistis lan, yon fason polisye yo jwenn gras. Sendika lapolis la renouvle angajman l nan double efò l pou li pote revandikasyon polisye yo jiskobou. Entimidasyon, presyon, sanksyon abitrè, revokasyon ak transfè p ap fè nou pè, paske batay byennèt pa janm fasil. N ap kontinye eksprime revandikasyon nou yo pasifikman, san fè politik e nan chemen konstitisyon an trase pou sa. Viv Ayiti, viv PNH, viv SPNH. Kòdonatè jeneral Jean Yves Lindert, ou gen lapawòl. Tout polisye, tout polisyè ki kenbe lit la san lage jiskaske nou rive kote nou ye la jounen jodi a. Mwen menm, Lundy Jean Elder, enspektè divizyonè, antanke nouvo kowòdonatè jeneral sendika polis la, mwen pran angajman pou m fè respekte estati sendika ak règleman entèn yo. Nou pral travay pou nou mete an plas bon jan estrikti pou pèmèt sendika a ranpli misyon l kòmsadwa. Kòm nou konnen l deja, revandikasyon yo pa chanje. Okontrè, chak jou ki pase, bagay yo vin pi rèd, pi malouk. Polisye, polisyè, nou mèt konte nan volonte sendika a genyen pou fè respekte dwa nou kòm polisye. Mèsi. N ap pran sèlman 3 kesyon. Ok, mwen se Eloi. Nan Etazini, èske demisyon madam Yanick Joseph pa afekte nou nan SPNH la? E n ap di wi. Demisyon Yanick Joseph, li afekte nou. Poukisa? Nou kòmanse yon batay. Yanick se pwomosyon m. Sa vle di m fè sant ansanm avè l. Depi anndan sant, nou kòmanse ap goumen. Yanick li afekte m espesyalman, li afekte chak grenn moun ki fè pati komite santral la. E m ap swiv sa nan komite santral la, nan gwoup WhatsApp komite santral la, pou m ap gade kòman polisye yo konsevwa demisyon Yanick la, malgre l pa t avèti nou jan ke nou swete la. Wi, li afekte nou. E Yanick manke nou. Li manke nou paske l te konte nan batay la pou nou. Depi le 27, Yanick te konte. E jiska jounen jodi a. E l ap kontinye konte pou nou. E Yanick, jan w di l lan, n ap tann sipò w. Ou gen grenn zanmi w ki polisye oubyen avè l, si w gen yo vle pase, fè l pase pou li jwenn sendika. Mèsi. Yon pwochèn fwa, n ap envite l. Mèsi.